Byenvini sou Titimbo Podcast, non m se Steve Isidore, e nou konnen podcast sa se de bagay n ap fè, se ke si w gen yon kesyon, ou toujou ka kontakte m, ou ka mesaje m sou Instagram, Facebook, YouTube, oubyen sou WhatsApp nan 863 333 50 52. Dezyèm bagay m ta renmen fè, se chak semèn m ta renmen prezante yon bagay nouvo, yon bagay diferan ki ka ede ou menm nan lavi w pandan w isit nan Etazini. Semèn sa, sa m prepare pou tout moun, m ap itilize konpitè an, sa m prepare pou tout moun se yon lis 10 bagay, ka gen plis, gen plis ke 10 bagay ke w ta sipoze konnen pandan w la nan Etazini, men m ta renmen ba w 10 bagay ke w ka reflechi sou yo, ke si w adopte yo, m ta swete ke l t ap fè lavi pa w pi mye pandan w isit, pandan w ap tranzisyone pou w kite Ayiti pou w rive isit. So, premye bagay lan se ke si w vin Etazini, fò w ta deside kisa w ta renmen fè isit. Paske si w pa fè sa, sa k ap rive, w ap soti nan yon ti djòb pou w jwenn yon lòt ti djòb, oubyen w ap travay de djòb, men ou p ap vrèman fè onkenn avansman. So, sa vle di fò ou fè yon desizyon, fò ou gen yon plan kisa w ap fè pandan w rive isit. Dezyèm bagay lan, m ta ankouraje w pou w aprann pale anglè, pou w aprann li anglè. Menm si w pa konn li, menm si w pa konn pale, ou pa menm kreyòl, ou wè kreyòl mwen pa fò, men m degaje m nan kreyòl lan, so sa vle di li kreye yon opòtinite kote m ka kominike avè w. So se menm jan, si anglè w pa fin twò anfòm, w ap gen plis opòtinite, paske lè w al nan yon travay, moun k ap chwazi, k ap deside ba w travay lan, l ap wè ke li gen posibilite pou l travay avè w. So m ankouraje tout moun pou yo ta eseye aprann pale anglè, lè fini si w ta renmen ale pi lwen, fò w aprann li anglè, and gen anpil city kote yo ofri kou anglè gratis nan high school lan oubyen nan libreri an. So tcheke avèk resous sa yo pou si w ka jwenn yon kou pou kont ou. Menm si anglè an pa 100%, depi w pale yon ti kal anglè, w ap rive pi lwen ke moun ki pa pale anglè menm. Dezyèm bagay lan, se ke m ta ankouraje ou menm, lè fini m ta ankouraje w pou ta di timoun ou sa tou, pou nou envesti nan edikasyon nou. Sa pa vle di ke fò tout moun al nan kolèj, men gen anpil kou ou ka aprann bagay teknik, ou ka aprann kondi like heavy machine operator, ou ka fè nurse practitioner, gen anpil kou ke moun ka fè ki ka pran yo petèt 2 zan, kote y ap fè plis kòb nan future an. Paske m pwomèt ou, nan peyi sa, si w ap touche 10 a 12 dola alè, li pa vrèman pou ka viv byen. Ou prèske pa menm ka survive, and si w gen moun sou kont ou isit, oubyen si w gen moun sou kont ou Ayiti, 10 a 12 dola alè pa pase. Lòt bagay lan, se ke m ap ankouraje tout moun pou yo fè yon, kijan m ta di sa, pou yo gen yon disiplin, pou yo sove omwen 100 dola pa mwa. So, jan m te di nou nan youn nan videyo m yo ke m deja fè, se ke 70% nan moun nan Etazini pa gen 1000 dola labank pou si yo ta gen yon emergency oubyen yon pàn. So, m ta ankouraje w pou pratike disiplin nan pou w save 100 dola pa mwa. Kounye a, si ou la, ou la lontan, oubyen ou gen yon 1 an, 2 zan isit, si w pa gen 1000 dola nan bank ou, ou wè ke si w te ap sove 100 dola pa mwa, menm si w pa ka fè 100 dola, fè 50 dola pa mwa, ou t ap wè kounye a nan moman sa, ou t ap gen yon ti rezèv. So, fè kalkil lan pou wè ki kantite kòb ou t ap gen nan labank kounye a, si w te sove 1 dola pa mwa pou chak mwa ou te isit nan Etazini. Apre sa, m ap ankouraje, si w gen moun Ayiti, mete yo sou yon bidjè. Paske lè w gen pàn isit, pa vrèman gen moun ke w ka kontakte pou di, ey, m gen yon pàn, voye yon 100 dola, oh, m gen yon pàn, voye yon 200 dola pou mwen. So, menm jan ou menm k ap travay isit lan, w ap eseye fè avansman isit lan, se menm jan ou gen bidjè an, so si w gen moun Ayiti, m ta ankouraje w mete yo sou yon bidjè. Si se 100 dola w ap voye pa mwa, si se 50 dola w ap voye pa mwa, kite l la. Si w kite moun kontakte w pou yo di yo gen tèl emergency, tèl emergency, w ap wè chak mwa y ap gen plizyè emergency. So, m konnen se yon bagay ki yon ti jan difisil paske w ta renmen fè lavi pa yo pi mye, men si w pa pwoteje tèt ou, l ap difisil ke pou avanse. So, sa m renmen di moun lè m ap pale de bagay konsa, se ke m toujou renmen di, lè w moute nan yon avyon, y ap di w si gen yon pàn, yon emergency, premye bagay pou w fè, se pou w met mask pa w avan, apre sa pou w ede moun akote w lan. Rezon yo di w sa, se paske si w endispoze, ou pa ka ede pèsonn moun menm. So, se menm jan, si w isit, pòch ou raze, ou pa gen okenn kòb labank, ou vin gen yon pàn, ou pa ka ede moun nan Ayiti, kounye a ou pa ka ede moun, ou pa ka ede tèt ou ki isi an. So, m ap ankouraje w pou w pratike sa. Sa m ta renmen di w apre sa, sizyèm bagay lan se ke, si w gen kapasite pou w kòmanse sere pou retrèt ou. Paske m pwomèt ou ke ou p ap ka viv sou kòb y ap bay sou Social Security an, yo prèske pa bay pèsonn moun ase. And si w pa kwè m, chèche nenpòt ti granmoun ou konnen ki sou Social Security, mande yo si kòb yo genyen an, si yo santi ke li sifi pou yo. So, m ap ankouraje w, si w pa konn sa pou w fè, Ou toujou ka kontakte m nan mesaj lan, lè fini m ap pwent, mwen pa fè sa. So, m ap pwente w, m ap di w, ey, ou ka al nan bank ou, gen de seri de konpayi ke se sa yo fè. So, menm si se 100 dola ou ka mete akote pa mwa, si w fè 30 an w ap met 100 dola akote pa mwa, sa vin fè omwen 36 mil dola k ap travay pou ou. M ta swete l ta grandi vin pi plis, men omwen lè w on ti granmoun, si w gen on pàn, w ap gen on kòb ke w ka aksè pou w ka repare pàn nan. Apre sa, lòt bagay, setyèm bagay lan, se ke m ap ankouraje w kreye yon plan pou w achte yon kay. Menm si pou w met ansanm avèk yon frè oubyen yon sè, oubyen avèk yon kouzen oubyen yon kouzin, oubyen m ta swete ke ou menm ou avèk madanm ou oubyen mari w, n ap travay ansanm, m ap ankouraje w kreye yon plan pou w achte yon kay. Paske menm jan m t ap di w ke kòb sosyal la p ap ase, si kounya ou pa vrèman save pou retrèt ou, se sou kòb sosyal la n ap viv, lè fini w ap peye lwaye, ou prèske p ap ka viv. So, lè ou achte kay lan, omwen menm si se yon mortgage ou genyen, mortgage sa fiks, ok? Men si w ap lwe yon kay, sa vle di nenpòt ki lè mèt kay lan ka moute mont ke li chaje w pou lwaye an. So, m ap ankouraje w kreye plan sa, eseye achte yon kay pi swit posib, paske menm si w ap peye enterè sou kòb ou prete pou achte kay lan, omwen ou konnen se yon kòb fiks, nenpòt sa k pase nan ekonomi an, kòb sa p ap moute sou ou. Uitèm bagay mwen genyen an, se ke sa se pou mesye yo, avèk pou medam yo tou, men mesye yo espesyalman, pa fè anpil pitit avèk anpil fanm diferan. Rezon ke m di sa, se paske isit, y ap chaje w sa k rele child support. So, si kounya ou gen 3 manman pitit, ou gen 5 pitit, lè fini ou pa vrèman okipe yo, fi yo ka al nan kot pou yo chaje w child support. So, kounya w ap travay, ou prèske p ap reyalize ankenn bagay nan chèk lan. Menm jan fi yo tou, si w rankontre yon gason ki gen plizyè manman pitit, lè fini ou konnen l oblije okipe yo oubyen l sou child support, fò w fè atansyon paske ou pa vle mete tèt ou avèk yon moun ke tankou kounya se ou menm ki pral sipòte moun nan paske tout kòb moun nan fè pral nan kay lòt moun. Yon lòt bagay tou, si n ap fè yon bann timoun ke nou pa kenbe yo nan yon fanmi ki pou nou ba yo sekirite emosyonèl, sekirite finans, sekirite kay, timoun sa yo, y ap gen plis chans ke yo p ap gen siksè nan lavi an paske yo pa gen ase de stabilite pou yo ka pèfòme byen nan lekòl. And si yo pa pèfòme byen nan kòmansman lekòl yo, li pi difisil pou yo ka reatrape avantaj sa yo pandan yo vin pi gran. Nevyèm bagay ke m genyen ke tout moun ta sipoze konnen, se ke kredi enpòtan anpil nan peyi sa a. So sa vle di, m ap ankouraje w pa kite moun itilize kredi w, paske si yo gate li, se ou menm ki la, w ap chita avèk move kredi an. So si yo bezwen itilize kredi w, sa vle di yo pa t konn jere kredi pa yo, so m pa wè ke l fè sans pou ou menm pou al ba yo kredi pa w, pou yo ka gate tou. On lòt bagay tou, anpil moun fè, m pa bezwen use kredi, m pa janm nan kredi. Men, anpil bagay, gen de travay yo mande pou yo tcheke kredi w. Si w ap antre nan apatman, yo konn mande pou yo tcheke kredi w. Si w bezwen achte yon kay, y ap mande pou tcheke kredi w. Si w ap pran asirans pou machin ou, yo konn tcheke kredi w. So, li vrèman enpòtan pou aprann skill manaje kredi sa pou ka gen yon bon credit score. On lòt bagay ke anpil moun fè, se ke yo rete sou yon sèl kredi kat. Men m wè sa se yon bagay ki pa vrèman anfòm. So, sa se pou moun ki gen disiplin, sa m pral di an. So, si w pa gen disiplin, pa pratike sa. M ta di tout moun omwen gen minimòm 5 kredi kat. Kenbe zewo balans sou kat nan yo, ou ka itilize youn, men asire ke ou peye l an plen chak mwa pou w pa peye onkenn enterè sou kòb ou prete an. So, menm si w pa itilize l pou tout afè w, omwen yon fwa pa mwa, plen machin nan gaz oubyen peye yon grenn bil sou li, and gentan voye kòb lan pou w pa peye enterè sou li. Rezon ke m di sa, se paske, premyeman, rezon ke m di pou gen 5 lan, se paske si w ap pran yon egzamen nan lekòl, egzamen an gen yon sèl kesyon, ou rate kesyon an, ou gen yon zewo. Men si w ap pran yon egzamen lekòl ki gen 5 kesyon, ou rate youn, w ap fè 8 sou 10. So, se menm bagay avèk kredi an. Anpil moun itilize yon sèl kredi kat, and kounye a lè yo rate yon sèl peman, li desann score kredi yo anpil, paske pa gen okenn bagay pou yo konpare jan moun nan itilize kredi. So, si ou se yon moun ki pa gen disiplin, pa fè bagay sa yo. Men si w gen disiplin, kredi se yon bagay ki vrèman enpòtan, and fò w bati kredi an se yon bagay pou w ap manaje, menm jan tankou sante, de jou an jou. Se pa lè w bezwen l pou w panse ke w ap ka bati kredi an a jodi a demen pou w ka fè sa w ap eseye fè a. And dizyèm bagay mwen genyen pou nou, se ke pou w jwenn yon moun ki ap fè byen nan sistèm Etazini an, oubyen ou ka toujou branche la avèk nou sou Titimbo Podcast, pou ou ka gen yon sous ke si w gen kesyon, si gen yon bagay ou pa konprann, ke ou ka fè. So, anpil fwa, m wè moun panse ke se gran machin, gwo kay, rad chè ki fè w panse ke yon moun ap fè byen, men ou ka wè moun sa dwe anpil kòb paske l achte tout bagay sa yo sou kredi. So, se ka pa vle moun ke ou vle pran advice nan men yo. So, m ap ankouraje nou, si nou poko renmen paj lan sou Facebook, oubyen subscribe sou YouTube, oubyen ap swiv nou sou Instagram, fè sa kounye a, paske si w gen kesyon, m ap reponn yo pou ou. And si ke ou jwenn yon lòt moun ki ka fè, ki ka pwosese, oubyen ki ka reflechi sou repons mwen ba yo tou, pou nou ka konpare, pou nou wè si se bon repons, sa ap bon tou, paske ou pa oblije pran mo pa mwen, men m ap fè tout sa m ka fè pou m ba nou advice avèk repons k ap mete nou nan pi bon chemen. So, si w renmen videyo sa, sa k ap ede mwen anpil, li pa koute w anyen, gen yon ti bouton ki rele like, ou toujou ka peze like bouton an. Ou toujou ka swiv nou nan youn nan social media ke m te fèk sot di nou an. And dènye bagay ou ka fè an, se ke ou ka share videyo sa avèk yon lòt moun. M ta swete ke nou vrèman apresye enfòmasyon sa, m ta swete ke gen de bagay ke nou aprann de videyo sa. And si nou gen okenn kesyon nou ta renmen mande mwen de videyo sa, oubyen de seri topic nan videyo sa, nou mèt mande m anba videyo an, m ap reponn yo tou. So, m byen kontan ke m ka fè yon bagay pozitif nan kominote ayisyen an, paske jan m di nou, kreyòl mwen pa fin anfòm, se yon dyaspora m ye, men m wè anpil moun fè anpil erè isit, yo vrèman pa konn sistèm nan, so m ap fè pati pa m pou m ka ede nou, san l pa koute anyen. Mèsi, pase yon bon jounen, e m swete ke tout moun gen yon bon 2021.